Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke ou jwenn videyo sa. Jodi a m vin pataje yon mesaj avèk nou. Mwen vini pou m di w, kenbe diyite w. Diyite w, se tankou yon vijinite yon jèn fi. Dan limedyatman ke w pèdi l, ou pèdi l nèt. Anfèt, ou kòman w kapab fè sa? Se pa janm bese w devan lèzòm. Pa janm bese w devan lèzòm. Poukisa? Demen, lè w reyisi, pou yo pa itilize moman sa kòm yon maleng chak fwa ke yo bezwen blese w de nouvo, yo repeze l. E m ap aprann ou, si w se yon jèn ki gen rèv, ou gen yon avni, ou wè kote w ye jodi an e kote w ta renmen rive, gen de moun ki vin sou chemen w, ki chèche konnen pwoblèm ou, kisa w ap andire, kisa w ta renmen genyen oubyen kisa w ta renmen reyalize. Ke yo pran pòz yo vle ede w, pa rakonte yo. Poukisa? Menm si gen ladan yo ki ta fè yon jès avè w, demen se yo pral itilize menm mo sa a ki pral raple w moman sa a pou blese w. Lè w gen volonte pou reyisi, asepte souflèt lavi a ba ou. E chak souflèt ou wè w pran, konnen Bondye konnen l deja. Wè chak sa k rive sou chemen w, Bondye te gentan konnen. Se paske Bondye konnen ke w ap kapab afwonte moman yo. Pa bese w devan lèzòm. Chak fwa w bese w devan yon moun, demen w ap peye konsekans lan. Menm si w pa peye l, menm se pitit ou, pitit pitit ou pral peye konsekans lan. Paske, gen de efò w konn fin fè pou w reyisi, ou posede yon milyon, gen yon moman, yon pwoblèm ke w t ap andire pou 24 è de tan, ou t al bese w devan yon moun, moun nan te ede w, demen l pral di, se li ki ede w nan tèl ka, nan tèl rezon. Alò, pa jete diyite w devan pèsòn. Asepte move moman yo kòm si l te dous. Yon jou, w ap fyè pou temwanye pou di men ki etap ou te pase. E tout lòt moun ki nan antouraj ou, pitit ou pral fyè de ou paske yo pa jwenn yon move imaj de ou. Donk, kenbe diyite w paske dan limedyatman ou pèdi diyite w, ou pèdi l nèt. Lajan p ap ka fè w rekipere l. Kòman pou fè sa? Gen de etap, gen de move moman w ap afwonte sou chemen w. Menm si ou wè gen moun ki vin lonje men ba ou, ou mèt refize l. Di non. Poukisa? Demen lè w pral rejwi, pou w ka rejwi avèk fyète. Si w al pran men sa, pandan ke w nan difikilte a, ou bliye ke si gon Bondye k ap voye je sou ou, p ap kite w peri, ebyen demen moun sa, li pral enpeche w viv. Lè ke w ap reyisi, w ap byen pase, li menm lè w wè l, w ap oblije bese tèt ou paske w te bese tèt ou devan l. Pa bliye, diyite pa vann nan mache. Kenbe tèt ou fèm. Grangou 24 è de tan, yon 2 jou, 3 jou, ou p ap mouri. Ou p ap mouri depi w ka bwè dlo avèk yon ti mò, avèk sèl ou yon ti moso pen, ou ka fè 2 jou. Asepte move moman yo kòm si l te dous. Pa rakonte tout moun pwoblèm ou. Gen moun ki vin mande w sa w bezwen, kisa w ta renmen genyen, kisa w ta renmen reyalize, se feblès ou li bezwen konnen, demen pou l al rakonte yon lòt zanmi. Kenbe diyite w, kenbe diyite w, demen l ap yon fyète pou ou, l ap yon fyète pou pitit ou, pou pitit pitit ou de jenerasyon an jenerasyon. Yon senp ti erè nan yon segonn kapab koz li enfekte sou tout rès vi w. Li fè yon gran enfliyans sou tout rès vi w. Donk, kenbe diyite w, kenbe diyite w, pa lage. Menm si w wè move moman yo vini parèt nwa devan w. Pa bliye, gon Bondye k ap gade w. M sonje, m t ap tande yon mesaj telò, yon timoun ki met ajenou, papa l mete l ajenou. Yon vwazen vini, yon moun vini pou l leve l. Li di, non, pa leve m. Si w leve m, lè w ale, papa m ap tounen mete m la ankò pou l bat mwen. Ou konn poukisa? Ebyen, gen de moman w ap pase, gen de move etap w ap andire. Asepte, menm si w ta wè yon fanmi ki pran pòz pi sansib pou ou, ki vle ede w, di non mèsi. Poukisa di non mèsi? Demen pou lè ke w ap viv pou w pa gen pwoblèm. Paske sa k pou ou a gen de etap, gen de etap pou pase Bondye vle w pase l, menm si yon fanmi pran pòz pi sansib, li plis gen sansibilite pou ou, frè m, w ap tounen ladan l ankò. Paske Bondye vle w pase pa yo. E chak eksperyans ap fè w grandi, l ap fè w konprann plis bagay, l ap rann ou pi fò. Menm jan ak pwovèb la, li di sa k pa touye a rann ou pi fò. Donk kenbe diyite nou, l ap kenbe, l ap rete kòm yon fyète devan tout moun. Pa bese tèt ou devan pèsòn. Mwen konnen sa fè lontan w ap lite pou reyisi, bagay yo parèt difisil, men pa bese w devan nenpòt moun. Ditou, ditou, ditou. Ou p ap janm regrèt si w tande mesaj sa. Non pa m se Jean Paul Samuel, yon jèn animatè nan peyi Brezil, koni sou le non Samy Anbasadè a. Mwen se sèl jèn animatè jenès la. Donk, pa bliye like paj mwen an, al abòne nan YouTube.